Nasyonal. Nou vle moun k ap viv nan peyi Dayiti konnen sa e ke jounen jodi an, sant sante sa ki sitiye l egzakteman anndan Dèlma 4 la, se yon sant sante ki ap desèvi tout moun ki anba Dèlma. E ke lè w mande medsen, lè w mande enfimyè e ke pou yo pa vini nan sant sante a, pou yo vin bay popilasyon sèvis, voye je gade la, w ap wè sa. Moun ke sant sante sa ap desèvi yo, se moun ki pi mal yo. Moun sant sante sa ap desèvi a, se moun ki pa gen mwayen pou l peye 500, 600, 700 dola pou l al nan yon konsiltasyon. Se nan sant sante sa l ka jwenn swen de sante. Ò, m panse ke se yon dwa ke e ke konstitisyon an garanti nou. Dwa pou nou genyen pou nou jwenn sante, dwa nou genyen pou nou gen lopital, dwa nou genyen pou nou genyen lekòl pwofesyonèl, dwa nou genyen pou nou gen yon pakèt bagay ke nou depouvi de yo. Jodi a nou fè mouvman sa pasifikman, popilasyon an reyini, n ap mande gouvènman an pou l pran responsablite l e ke atravè DSO e ke pou yo retounen vin ouvè sant sante sa pou bay moun ki pi mal yo swen. Men dan le ka kontrè, si aprè mouvman pasifik sa e ke yo pa tande nou e ke nan sa nou ap denonse yo, kote ke n ap mande pou yo retounen relouvri sant lan, pwochèn etap la, li pa p osi pasifik ke jan nou fè l jodi a. Men lè w di yo, kiyès yo ki fè efè la? E nan konvèsasyon ke nou te gen avèk kèk manm nan lopital lan, se ta sanble se ta DSO an, e direksyon santral e direksyon sanitè Lwès, se li menm ki ta di ke nenpòt medsen, nenpòt e anplwaye ki desann vin nan sant sante Dèlma 4 la, sa yo pran se pa yo. E ke zòn sa se yon zòn wouj, tankou si medsen p ap vini, anplwaye p ap vini, sèke se yon sant ki fèmen. Si sant lan fèmen, moun ki pi mal yo, jan m sot di a, kòman yo pral fè gen aksè avèk swen de sante? Sa vle di kounye a, nou mande pou DSO resezi l anba Dèlma, jan m sot di a, men tout biznis yo ap fonksyone. Li lè pou nou sispann fè politik sal avèk lavi moun. Jodi a nou bezwen sant sante a pou bay moun ki pi mal yo swen. Jodi a anba Dèlma tout bagay nèt ap fonksyone. Nou menm kòm jounalis nou ka sot deyò a nou ka al gade sa pou nou wè. Al sot deyò a n ap wè si mezon Mazda p ap fonksyone. Al gade pou nou wè si mezon Toyota p ap fonksyone. Al gade si Valerio Canez, si Canez Construction, si mezon Dupuy, si 3 bank mwen sot site la yo p ap fonksyone. Jounen jodi a poukisa se sant sante ki anndan Dèlma 4 la, sant sante k ap bay moun ki pi mal yo swen an, se li menm ke nou chwazi fèmen? Ankò yon fwa n ap mande gouvènman an, n ap mande minis sante a, e ke pou yo resezi yo, e ke pou yo voye vin ouvri sant lan pou nou le pli vit ke posib, pou evite ke popilasyon sa, moun ki pi mal yo, pran lari al chache swen de sante a kote yo dwe al chache l la. Dakò, e mwen ki pou remèsye. A tout moun nou yo, Dèlma, Dèlma ap fonksyone, Petyonvil ap fonksyone, tout kote ap fonksyone. Poukisa nou menm nan zòn nan, e zòn ki kote pi mizerab, yon zòn bon, jan yo di an, zòn sa pa bon menm, yon pakèt mizerab. Si nou pa gon sant de sante ki pou ba nou sèvis lè timoun yo malad, ki bò nou pral avè yo? Gang yo gentan bloke nou. Bèlè gentan bloke nou. Ritimas bloke nou. Riyèl Maya bloke nou. Nou menm ki bò n ap fè? Menm lè nou gen nenpòt kote yo voye nou deyò, yo fizye nou. Menm kò nou yo pa jwenn. Sa k fè nou fè sa? Paske nou pa gon bon prezidan an Ayiti. Nou menm, jodi a la, nou menm, pèp Richard Maille Péral, nou revandike pou yo ouvè sant de sante a pou nou. Se yon sèl bagay mwen te, m te ka di. Chèf la, mesye a kanpe prezans nou. Li pale, se yon moun nan gang, se yon moun nan vòlè, nan kidnape. Li pa t ap janm kanpe devan yon tele pou l pale, pou l ta vin soti, pou l ta mete Richard Maille Péral. Tout moun dwe pale ayibobo. Nou rive jiskaman la, nan sant la la. E lè sant sa fèmen la, sant la fèmen. Men men pou mwen sa men, kote, bon, pa gen wout pou pase pran lopital jeneral. Pa gen wout pou pase. Pa gen wout pou pase. Men pou mwen sa ke sant sa la depi 83, li la se pou pèp la, Jean-Claude Duvalier te mete sant la, se pou pèp la te mete. Kounye a la pèp la ka jwenn li pou sèvi. Si gon timoun malad, si gon timoun ki malad, ke si gon timoun ki malad, nan moman sa ke, se mwen menm k ap fè sa. Mwen ladan depi 53. Depi 53 nan katye sa. Depi 53 nan katye sa. Sa te gen 6 an. Sa te gen 6 an, depi 53. Lè Duvalier moute, deja m te gen 10 an la nan Pitimi. La m elve. Depi 14 an. La m elve. Men, paske si n pa gen lopital nan katye nou an la, kote nou prale, sa pou nou fè? Kisa pou nou fè? Konprann? Sa pou nou fè? Paske se la ki pou nou pasaj, pasaj ke pou nou pase pou nou al lopital jeneral. Men lè nou pa jwenn sant la la, ke nou gen timoun, nou gen madanm, nou gen pitit, ke lè nou pa jwenn sant la la, kote nou prale ak timoun nan? Timoun nan ap mouri, madanm nan ap mouri, madanm nan ap mouri, madanm nan ap mouri, madanm nan ap mouri, ke pou ke n ale pou jis Mibalè, jis Mibalè pou ale, poukisa? E m elve la, nan katye a, mwen menm m elve, depi 53 m nan katye a la, m gen 69 an nan katye a la. Anba ta. Èske se premye fwa? Wi, paske m fè 5 timoun la. Bon, isi a pa konn gen Ou fè 5 timoun nan sant lan? La, nan sant la la. Ok. Se la ki ban m souf, ki ede m avèk timoun yo. Men m pa gen kote pou m al ankò. M pa gen lòt kote. Peyi a pa menm bon kounye a la. Si n al yon lòt kote, se viktim n ap viktim. Pitit mwen malad. Lè m rive Mibalè, se redi m ap redi ankò pou m ap pase yon pil mizè, pou m ap fè yon pil pakou pou m arive pou m ap sove timoun nan. Men mwen gon timoun nan men w, men se kote l pran vaksen menm? Se la. Nan kote l fèmen an, ki bò n al pran vaksen? N al bay vaksen a Medisali. Fò nou gen kòb la pou nou peye a Medisali pou nou bay vaksen. Men sant sa, kijan l te konn fonksyone? Nou te konn peye? Non, nou pa peye. Nou pa peye. Nou pa peye. Alò, kisa n ap mande ansanm? Nou mande pou toujou travay. Pou toujou travay. Timoun konsa gen pwoblèm o kou de la nwit, ki kote yo ka La nou kouri, e la nou mache, e la nou pran lafyèv, e la nou vini. E la nou vini. Pa gen pa moun vini. Mwen menm gen 3 an mwen depi m lopital la, e la m ka bay pitit mwen yo vaksen, e la m ka tout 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 pitit la. E la m ka, sant sa se yon sant lafanmi nou ye. Kounye a, si n al bay timoun nou vaksen la Medisali, se pou yo nou gen pou al bay a Medisali.